pa yon seyans de pèswazyon ke li ye. Ok? Se pa yon seyans kote ke nou pral pèswade w, kote ke nou pral eseye konvenk ou, non. Nou pral pataje avèk ou dè enfòmasyon, epi ou menm, ou pral deside kisa w pral fè avèk enfòmasyon ke n ap ba ou. Ok? Se sa fè ke nou rele li yon seyans denfòmasyon, men pa yon seyans de pèswazyon kote ke nou pral eseye konvenk ou pou fè kwakseswa. Ou tande nou, ou vle deside pou mache nan kontèks lan, nou menm nou la, nou gen moun ki prè pou travay ansanm avè w, pou montre w kòman w kapab fè l. Men ou pa deside pou fè l tou, nou pa gen okenn pwoblèm ansanm avè w, n ap toujou rete zanmi w, n ap toujou rete alèz avè w. Sepandan, nou gen dwa pa kontinye annwiye w, paske depi yon moun di nou non, sa se pa pou li li ye, nou pa fòse l, li pa pou ou, li pa pou ou. So, nou pral kòmanse avèk pwogram nan, n ap di w ke nou gen 4 gran tit ke n ap devlope pou aswè an, e maten an, n ap plede di aswè, se paske pwogram nan te gen abitid fèt lèswa, kòm nou sonje. Nou gen 4 gran tit ke nou pral devlope pou ou. Se sa k fè n ap di w, si w ap tande nou la kounye an, il fo ke w pa met dòmi nan zye w. Dayè, n ap fè pwogram nan nan lè sa a menm, se pou pèmèt ke anpil moun gen chans pou yo byen eveye, pou yo byen asla, pou yo tande sa n ap di an. Ok, nou pral devlope 4 gran tit, men se pa tande nou pou tande nou, men se tande nou pandan ke w ap note sa ki fè plis sans pou ou yo, paske a la fen de la prezantasyon, nou kapab poze yon kesyon pou nou mande w kisa k te fè plis sans pou ou nan tout sa ke nou sot prezante pou ou la yo. Ok, premye bagay nou pral prezante pou ou, nou pral pale w de leveraging time and information. Pa bay tèt nou pwoblèm avèk sa, se li an anglè, se vrè, men se paske se vèsyon anglèz la m gen pou le moman, men je crois que à partir de samedi, si Dieu veut, n ap gen vèsyon fransèz la. Se leveraging time and information, se sa, information, se sa nou ta di ke se le levier de temps et information. Nou pral montre w kòman ke ou kapab itilize sa yo rele levye, levye pou kapab byen jere tan w, byen jere enfòmasyon w e byen leverage yo tou pou kapab, you know, m ta di maksimize, you know, an kèlke sòt, rezilta w yo. Dezyèm pwen nou pral devlope pou ou, se patenarya. Alò, yo mete partnering, men se patenarya, nou pral diskite sa ansanm avèk ou. Twazyèm pwen ke nou pral diskite, nou pral pataje ansanm avè w kòman ke antrepriz ke n ap monte an, kòman nou kapab rive fè lajan ladan l apati de yon pataj de revni e de pwofi ki pral fèt, paske nou menm, wòl nou, se kisa l ye? Se konekte kliyan nou yo a konpayi ke nou afilye ansanm avèk li an, bay kliyan nou yo aksè a pwodui yo, ce sont des produits extraordinaires, bien entendu, epi lè kliyan an achte, enben konpayi an asire l ke li fè yon pataj de revni e de pwofi ansanm avè l. Sa vle di ke konpayi an, li pran pòsyon pa li, li ba nou pòsyon pa nou, paske se nou menm ki fè kliyan an vin achte. Dayè, se konsa ke biznis sa fonksyone menm. Si nou pa voye kliyan achte, konpayi an p ap vann. Bon, erezman, gen anpil moun k ap fè travay sa atravè lemonn ki koz ke konpayi pa nou an, tanto li konn fè dè milya, dè 9 milya dola pa ane, men lane dènyè, an vèti de difikilte covid, eksetera, li te rive fè kanmenm 8,2 milya de dola. So, se pou nou montre w ke se yon konpayi ki ap bouje e ki ap grandi depi ke li parèt. So, katriyèm pwen an, se ke nou pral pale ansanm avèk ou, nou pral pataje avè w yon plan dafè. Epi poukisa yon plan dafè li enpòtan? Nou konnen ke ou kapab gen dotre plan. Ou gen dwa gen plan pou fanmi w, ou gen dwa gen plan pou edikasyon, ou gen dwa gen plan pou konstwi yon mezon, ou gen dwa gen plan pou tout bagay. Men sa nou pral pataje avè w la, se yon plan dafè. Se paske nou pral montre w kòman apati de ce plan, ou kapab lanse w an afè, apati de ce plan, kòman ou kapab kòmanse pran inisyativ dayè pou w kapab monte pwòp antrepriz pa w, kote ke ou menm, ou pral vin tounen yon veritab chèf dantrepriz. Kòm mwen di w ke kote w ap travay la, gen yon chèf dantrepriz, kote w ap travay la, gen manadjè, gen dè manadjè, gen CEO, gen prezidan, gen vis prezidan de yon pakèt depatman, men ou menm sa, se ou menm ki pral tout ladan l, se ou menm ki pral CEO li, se ou ki pral manadjè li, se ou ki pral general manager ladan l, se ou ki pral district manager ladan l, se ou ki pral fè e defè ladan l lè w fèt lanse l, byen antandi. Tou depan de nivo de pèsistans ou, tou depan de nivo de, m ta di, gwosè rèv ou, ou kapab rive yon lè, selon gwosè rèv ou, ou ka rive yon lè ou tèlman gen antrepriz, antrepriz ou a tèlman devlope, lè sa a ou pral kòmanse bezwen anplwaye moun pou vin travay pou ou nan antrepriz ou a. Ok? Se sa fè ke w ap plede di antrepriz, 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 se egzakteman sa ke w pral gen chans fè aswè an. Ou pral gen chans avèk trè pe dajan lanse yon antrepriz, epi tou depan de pèsistans ou, tou depan de kouraj ou e rèv ou, ou, ou pral gen yon kokenn antrepriz yon jou kòm jodi an, kote menm jan avèk gran lidè nou yo, gran upline nou, ki an okirans Dexter Yeager e fanmi, ebyen moun sa yo rive yon lè yo anplwaye dè santèn de moun pou travay ansanm avèk yo, paske tou senpleman biznis yo tèlman grandi, yo pa ka fè tout bagay pou kont yo. So se sa ke ou vin aprann aswè an, kat gran tit sa yo, sa fè m te mande w yon atansyon soutni pou w pa pèdi anyen. Mentnan kesyon nou pou ou, poukisa ou la? Poukisa ou la jounen jodi an? Lè nou di poukisa ou la jounen jodi an, an kèlke sòt nou te kapab di w kisa ki veritab pasyon pa w. Ou an dotre tèm, pandan pasaj ou sou tè sa, lè w pa ta la ankò, kòman w ta renmen moun sonje w? Kisa w ta renmen fè pou make prezans ou sou tè sa? Pou ke lè w pa la yon jou pou lè y ap pale de ou, pou yo di men kiyès ou ye, men kiyès. Gen anpil moun, byen antandi, ki deja fè istwa yo nan mond lan, nan peyi nou, e enpe patou. Swa ke yo fè li sou yon plan negatif oubyen sou yon plan pozitif. Ou menm, kòman w ta renmen yo sonje w? Èske ou ta renmen yo sonje w kòm yon moun ki t ap ede, ki t ap reyisi e ki t ap mache ede lòt moun reyisi? Èske w ta renmen yo sonje w kòm yon moun ki mouri men ki kite anpil eritaj pou pitit li? Èske w ta renmen yo sonje w tankou yon moun ki t ap mache fè anpil byen, kòm yon moun ki te kwè nan de valè ke malerezman anpil moun pa kwè ladan yo? Kòman w ta renmen make prezans ou? Ok, nou pa kapab enimere pou ou, men ou menm ou kapab deside ke lè m pa la, men sa m ta renmen yo di de mwen. Paske se yon bagay ki enpòtan. Dayè, se deja yon sijè trè enpòtan ke nou abòde avè w la. Ok, kisa ki enpòtan, kòman w ta renmen yo sonje w? Konbyen moun ki janm panse avèk sa deja? Konbyen moun ki konn panse avèk sa? Oh, gon lè m p ap la, men kòman m ta renmen yo pale de mwen? Men sa m ta renmen moun di de mwen. Sa w ta renmen yo di de ou jodi a menm pou kòmanse fè yo. Se jounen jodi a menm pou kòmanse poze des actions, entreprendre des actions, poser des actes, pou ke demen si Dye ve, pou yo kapab raple yo, pou yo kapab sonje w an fonksyon de aksyon ke w t ap antreprann jounen jodi a. Si w pa gen, si w gen des actions négatives ke w ap antreprann jounen jodi a, se si demen yo pral pale de ou antanke yon moun ki t ap poze, ki t ap fè des actions négatives. Si w t ap poze des actes positifs tou, se si ou te gen yon konpòteman negatif, se si ke yo pral raple yo de ou menm kòm yon moun ki te gen yon konpòteman negatif. Si w se yon moun ki te gen yon konpòteman nosif, kote ke ou t ap repouse tout moun, ou te endinye tout moun chak fwa ke w rankontre avèk yo, se si ke se pou sa yo pral sonje w. So, n ap di w ke jounen jodi an, poze tèt ou kesyon, lòske m pa la sou tè sa a, lè moun ap pale de mwen, swa fanmi mwen, swa zanmi m yo, moun ki te konnen m, moun mwen te konn kotwaye m, pitit mwen, pitit pitit mwen yo, kisa m ta renmen yo di de mwen? Gen moun nou konnen ki pa renmen moun di bagay negatif de yo, alò ke chak jou yo chwazi fè bagay negatif. Moun nan fè de bagay negatif, depi w kritike li, li rale zam li, li bo w. Paske tou senpleman, ou pa t gen dwa kritike. Men non, se pa sa lide. Si w pa vle yo kritike sa k negatif w ap fè an, jis chanje fè bagay pozitif. E a se moman la, moun kòmanse pale de bagay pozitif pou ou. Si w bezwen moun di du bien pou ou, kòmanse konpòte w an moun de byen, epi lè w pa la demen si Dye ve, moun pral kòmanse pale de ou an moun de byen. Se sa fè nou di ke sa w bezwen yo di de ou demen si Dye ve, se jounen jodi a menm pou kòmanse l. Èske w satisfè de jan w ap viv jounen jodi a? Ok, ou di mwens èske w satisfè avèk lajan k ap antre nan men w aktyèlman? Se si ke ou menm k ap tande m la, eksepte ke si w se yon elèv lekòl ki poko ap travay, se si ke ou gen yon kantite lajan k ap antre nan men w jounen jodi a. Kesyon m pou ou kounye an, èske w satisfè avèk kantite lajan sa k ap antre nan men w lan? Ou an dotre tèm, èske kantite lajan k ap antre nan men w aktyèlman li an mezi pou l ede w satisfè tout objektif ou yo, ede w reyalize tout objektif ou, asavwa tout sa w ta bezwen fè pandan mwa a, tout sa w ta bezwen fè pou ane an, èske lajan k ap antre nan men w aktyèlman li pèmèt ke w fè tout bagay sa yo? Pou ki rezon nou poze w kesyon sa? Se paske lè n ap grandi, nou grandi avèk de trè gran rèv, kòm mwen te inisye sa o debi. Nou gen de gran rèv, nou gen de bagay ekstraòdinè nan tèt nou ke nou ta bezwen reyalize, anpil gwo bagay ke nou ta bezwen fè, bagay nou ta bezwen fè pou lòt moun, bagay nou ta bezwen fè pou tèt nou, bagay nou ta bezwen fè pou kominote kote nou te fèt, bagay nou ta bezwen fè pou vil nou an, bagay nou ta renmen fè pou peyi nou, ok, eksetera, de bagay nou ta renmen posede. Ok, moun nou ta bezwen vin ye an. Se pa sèlman posede fè, non, ki moun nou ta renmen vin ye tou. Gen yon bann bagay ke nou te reve, ok, d'être, d'avoir, de faire. Men, jounen jodi an, nou antre sur le marché du travail, paske nou gen yon pwofesyon nan men nou, nou gen yon bagay, yon zouti nan men nou pou nou monte sur le marché du travail, ke yo te ba nou dayè, yo di nou al travay, al fè lajan. Men kounye a, la kesyon, èske kantite lajan w ap fè jounen jodi an, li sifi pou ede w satisfè tout gwo bagay ke w te konn reve yo? Nou pa konnen, nou pa gen repons a kesyon sa pou ou. Men si toutfwa ke kantite lajan ki ap antre nan men w jounen jodi an, li pa pèmèt ke w reyalize rèv ou yo jounen jodi an, li pa pèmèt ke w satisfè tout rèv ou yo, li pa pèmèt ke ou reyalize objektif ou jounen jodi an, il faut ke w kesyone ki travay w ap fè ki fè ke w fè lajan sa. E non sèlman ou dwe kesyone tèt ou kisa w ap fè pou fè lajan sa, fò w kesyone tèt ou tou, si w fè 5 an ap fè menm travay sa, kisa k pral chanje pou ou nan 5 an sa? Si w fè 10 an ap fè menm aktivite w ap fè jounen jodi an ki mete w nan sitiyasyon densatisfaksyon kote w ye an, èske aprè 10 an gen yon bagay ki pral chanje pou ou? N ap di w ke gen yon otè ki di ke la folie se lè w chita ap fè menm bagay la, menm bagay la, menm bagay la, epi w espere yon rezilta ki diferan. N ap di w ke pa gen okenn rezilta ki pral diferan pou ou nan 5 an, nan 10 an, nan 10 an, nan 15 an, nan 20 an, dans la mesure ke w kontinye ap fè menm sa w ap fè jounen jodi an. Si ke ou vle bagay yo chanje pou ou demen si Dieu veut, nan 5 an, nan 10 an, nan 15 an, nan 20 an, il faut commencer par fè lòt bagay. Fè des activités en plus, des activités ki diferan de sa w ap fè jounen jodi an, e à ce moment-là, w kapab atann ou a rezilta ki diferan. Se pa gouvèneman ki pral chanje anyen pou ou. Gouvènman mèt chanje chak 4 an, chak 5 an, chak kantite tan ke yo vle an, tan ke ou menm ou pa pran desizyon pou chanje yon bagay, ou pa gen anyen k ap chanje pou ou. Yo mèt chanje le parlement, yo mèt ranplase depite pa depite, yo mèt ranplase senatè pa senatè, ranplase prezidan pa prezidan, pa gen anyen k pral chanje pou ou, chers amis, dans la mesure que ou menm, ou pa pran desizyon pou chanje sa ke w dwe chanje pou ke w al gen d'autres résultats. Se ki kantite lajan ke w ta renmen fè aktyèlman? Ok? Se ki kantite lajan ke, kantite lajan w ap fè jounen jodi an, mwen vle di, aktyèlman sa w ap fè jounen jodi an, li pa pèmèt ke w reyalize rèv ou yo. Men konbyen ou aspire à faire demain si Dieu veut? Konbyen lajan w ta swete wè w ap fè lane pwochèn, lè w al fè income tax ou, konbyen lajan w ta renmen wè ke w fè an plis ke sa w te fè lane dènyè la? Ok, nan 5 an, lè w al fè taks ou, konbyen lajan w ta renmen wè ke ou deklare an tèm de kantite lajan ke w fè pou ane an? Nou gen yon sitiyasyon byen patikilye ke n ap viv jounen jodi an. Gen de moun ki gen fanmi an Ayiti ke yo ta bezwen sipòte nan pwogram imanitèryèn Biden mete an. Men pou kesyon de revni sèlman, yo pa an mezi pou yo fè l. Sa vle di ke kantite lajan moun nan ap fè an, li pa pèmèt li. Bon, si l ka parene yon moun, sponsorize yon moun, de moun, men li pa ka parene plis ke sa. E gen menm ki pa menm an mezi parene yon grenn moun, bon, sitou pou moun ki gentan pran retrèt yo, ti kantite lajan k ap antre nan men yo an, li pa pèmèt ke yo parene yon grenn moun. Yo oblije ap mande yon lòt fanmi, yon lòt zanmi, èske w ka ban m yon ti sipò tanpri, paske mwen gen moun. Paske se yon seri de bagay nou dwe panse avèk yo. Sa di revni w pa pè, revni w se ba w met anpil limit. Kantite lajan k ap antre nan men w jounen jodi an, li pral detèmine tout sa w ka fè ak sa w pa ka fè. Lè w pran pou lwe kay, aktyèlman pou lwe kay, sa te toujou ensi, li te toujou konsa kote ke lè w al lwe kay yo di w gon kantite lajan ke w ta dwe fè sou pay stub ou oubyen sou tax return ou, ou gon kantite lajan ke w ta dwe fè nan ane a pou w kapab kalifye pou lwe kay tèl kote, tèl kote. Men lè sa a, kantite a pa t anpil. Men jounen jodi an, m te di sa dènyèman, pandan plizyè fwa m repete l, m gen yon zanmi mwen, yon kamarad nan travay mwen, ki al aplike pou lwe yon kay yon kote, se vre zòn nan byen desan, andwa a byen desan, kay yo vrèman atreyan, men pèsonèlman li montre m imaj bilding yo, se son de bagay ekstraòdinè. Ok, li di ke yo, pou l te ka jwenn yon apatman, de chanm a kouche, yo egzije ke fò w gen yon income de 95 a 120 mil dola. Gen de bagay lè n ap di li, defwa gen moun ki gen tandans, ah, ke mwen, bagay sa misye ap di a li anmède zòrèy mwen, ke m dekonekte. Men se laverite, ou bezwen tande li. Pou moun nan lwe yon apatman, yon apatman, se vre se nan yon grann zòn, se yon zòn ki fèt ap devlope, men yo di l fò income ou varye de 95 a 120 mil dola pou lwe yon kay. Aktyèlman, konbyen lajan w ap fè jounen jodi a ou menm? Yon zòn konsa, yon zòn ki vrèman atreyant, yon zòn, men building yo vrèman enteresan, men si w ta bezwen al la, èske w an mezi pou w ale an fonksyon de revni k ap antre nan men w jounen jodi a? Lè nou di ke li pa nesesèman pou ke se moun nan sèlman ki fè 120 000 dola, li gen dwa se household li, li gen dwa se revni menajè li, sa vle di ke menajè li se tout moun nan kay li, sa vle di madanm a mari, oubyen yon mari, paran avèk pitit, yo gen dwa met ansanm, yo jenere yon revni, yo montre ke yo gen yon revni konsa, men byen antandi ke gen yon nonb de chanm ou bezwen, yon nonb de chanm a kouche ke ou bezwen lwe, ou gen yon nonb de moun tou ke yo aksepte pou vin abite nan kay sa tou. So, ann nou pase sou sa, nou te vle bwose pati sa pou nou montre w kote ke kantite lajan w ap fè jounen jodi an, li gen, li limite kantite bagay ke w ta renmen fè pou tèt ou, kantite bagay ke w ta renmen fè pou fanmi w, kantite bagay ke w ta renmen fè pou lòt moun. Anpil moun ke w renmen, ou ta renmen fè pou yo, men lajan w pa pèmèt ou. Mentnan, nou pral antre nan yon lòt sijè avèk ou, se konpayi sa ke nou menm nou afilye ansanm avèk li. Ou kapab gade pou moun ki bon nan li graf, sou li graf sa ansanm avèk nou, w ap wè se yon graf ki montre nou yon pwogresyon de 63 zan ke konpayi sa fè. An m ta di 64 an. De li, yon konpayi ki fonde an 1959, e 59, e apati de ane 60, konpayi an kòmanse ap grandi. Si w gade byen, de 60 a 70, w ap wè konpayi an, li monte, li pase a 100 milyon dola. Se yon konpayi ki te kòmanse a zewo. Dayè, li te fonde, yo te kreye konpayi sa, lè mesye sa yo te de jèn, lè yo t ap kreye konpayi sa, youn te gen 23 zan, lòt la te gen 24 an. Byen antandi, se de jèn paran yo te toujou fè yo konnen ke si yo vle reyisi finansyèman, il faut que yo lanse yo nan pwòp biznis pa yo. Se de jèn, si yo vle lanse yo, si yo vle reyisi tout bon, fò yo lanse yo nan aktivite pèsonèl pa yo. Ebyen, yo te lanse biznis yo, paske yo te kwè nan ideyal paran yo te mete nan yo menm. Ebyen, yo lanse biznis yo nan yon basement. Yo pa t ka al lwe yon plas, yo pa t ka konstwi yon plas, yo te lwe, yo te pran ti espas nan basement paran yo, yo lanse biznis la an 1959. Se Jay Van Andel avèk Rich DeVos. De fanmi, de pitit imigran ki te rive Ozetazini, sòti an Ewòp. Yo lanse biznis la efektivman. Epi apati de 1970, konpayi an gentan, konpayi sa te kòmanse nan yon ti basement lan, lakay paran youn nan mesye yo. Konpayi sa, apati de 70, 10 an pli ta, li kòmanse ap fè 100 milyon dola. Apati de 1980, konpayi sa te gentan ap fè 1 milya de dola. Yo mete 1 B, se B a, sa vle di bilyon, li kòmanse ap fè 1 milya de dola. Apati de 90, konpayi an vin ap fè anviwon 2 milya de dola. Lè w gade ant 90 e 95, konpayi an te gen yon plato, sètadi ke se yon moman konpayi an t ap pase nan yon faz de tranzisyon pou l te antre nan elektwonik, paske apati de 90, 95 yo, majorite konpayi t ap eseye dijitalize tèt yo pou yo antre nan elektwonik. Ebyen, konpayi an te vin ap antre nan faz elektwonik lan, sètadi pou l te monte sou entènèt. Ebyen, se a se moman la konpayi an te gen yon plato. W ap wè ke l pa t vrèman grandi de 90 a 95, men lè w gade, aprè l fin pase tranzisyon an, de 95 a 2000, konpayi an pase a 5 milya de dola. Se pou nou montre w ke lavi a se konsa, gen de lè w gen dwa fè yon bagay, ou wè bagay la fè yon moman, li aparamman l kanpe nan men w, men dan la mezi ke w kontinye ap mete aksyon, mete aksyon, fè aktivite, fè aktivite, ebyen, gon lè, gon eksplozyon ki pral fèt, ou pral wè rezilta yo ap vini de fason eksponansyèl. Ebyen, nou ka wè ke, efektivman, yo fè yon, aprè yon moman, yo fè yon plato, kote ke yo pa grandi ditou, epi an 2000, konpayi an pase a 5 milya de dola. E kòm nou di, an 2021, konpayi an te fè 8,9 milya de dola, e lane dènyè, malgre tout difikilte ki te gen an 2022, konpayi an te rive fè 8,2 milya de dola. Men gen pwojeksyon ki fèt kounye an, apati de 2030, pou ke konpayi an ta pase a 20 milya de dola an vant anyèl. Sa vle di ke lè n di vant anyèl, sa vle di ke kantite vant konpayi an pral fè an 2030, yo prevwa ke li kapab rive jiska 20 milya de dola. E pa bliye m te di w ke vant sa yo, se kiyès ki fè yo? Efektivman, se nou menm. Paske konpayi an li menm, li sèlman fè pwodui yo, men se nou menm ki distribitè a. Se nou menm ki jwe wòl de distribitè, nou sèlman la pou nou distribye pwodui yo, konpayi an pran lajan pa l, epi nou menm nou pran lajan pa n. Ki vle di ke 20 milya dola sa, se nou menm ki pral vann li an 2030, pou moun ki ap gen chans patisipe ladan. Nou, mentnan, nou pral pale w de yon lòt sijè trè enteresan, se mesye Robert Kiyosaki, yon ameriken japonè, misye se yon antreprenè, misye se yon otè tou. Dayè, misye se youn nan moun ki ekri anpil liv, e pami liv misye ekri, li ekri liv Pè Pòv, Pè Rich. Se yon liv enteresan ke anpil moun k ap lanse yo nan biznis ta bezwen li, Pè Pòv, Pè Rich. Gen yon lòt liv misye ekri ankò, se L'entreprise du 21e siècle. Lè misye pale de l'entreprise du 21e siècle, misye fè referans egzakteman a biznis sa ke n ap prezante w la aswè an, maten an, paske misye di w ke l'entreprise du 21e siècle, se kiyès li ye? Se le network marketing. Se le commerce de réseau. Misye di w pa genyen okenn, pa gen yon mwayen ki plis efikas à l'heure actuelle pou yon moun vin posede yon biznis e reyisi tout bon ladan l. Pou ki rezon? Nan network marketing, avèk trè peu d'argent, ou kapab lanse, ou kapab kòmanse antrepriz ou an. Epi, tou depan de gwosè rèv ou, tou de gwosè aspirasyon ou, ebyen, ou kapab rive devlope yon anpir apati de network marketing. So, misye di ke le network marketing pa gen antrepriz menm jan ansanm avèk li. Dayè, à l'heure actuelle, se yon antrepriz ki ap jenere yon chif d'affaires d'environ 200 milliards de dollars. 200 milliards de dollars par année. Nou pa pale de konpayi pa nou an sèlman, paske lè nou pran network marketing, gen yon pakèt lòt konpayi ki afilye ladan. So, l'ensemble des compagnies de network marketing, yo jenere an tou yon revenu de 200 milliards de dollars par année. E pou n ta byen divize l pou ou, n ap di w ke yo jenere an tou 200 millions de dollars par jour. So, se pou nou montre w ke antrepriz network marketing nan, se yon antrepriz k ap devlope avèk yon vitès vrèman, vrèman eksponansyèl. Se ce monsieur-là, Robert Kiyosaki, nan youn nan liv misye yo, ke l ekri, ki rele Le cadran du cash flow, so, or the cash flow quadrant, misye ekri yon liv kote ke misye esplike ke genyen de tip de reveni. De tip de reveni ki repati an kat manyè legal. De tip de reveni ki repati an kat fason legalman moun fè lajan. Lè w gade agoch, misye di w ke premye moun ki fè pati de premye tip de reveni an ke misye rele reveni aktif, misye di se son les employés. Les employés, nou kapab rele l jan w vle, gen dwa se yon teknisyen, se yon pwofesyonèl, se yon moun, kèlkeswa apatenans li, ki rive pran yon djòb. Li pran yon anplwa, l ap travay avèk yon bòs, l ap travay avèk yon konpayi, yon agency, epi an retou, yo ba li yon chèk. Men, kisa w kapab remake? Yon anplwaye, pou nou menm k ap travay, deja nou konnen si nou travay 40 èdtan, 40 èdtan pa semèn, n ap resevwa lajan pou 40 èdtan pa semèn nou, apre ke yo fin resevwa lajan taks, eksetera. Cela veut dire que, kèlkeswa kantite lajan ou te fè semèn sa a nan travay ou an, si pou ta ogmante kantite lajan sa a semèn pwochèn, se si toutfwa ke ou ta jwenn yon raise oubyen ou ta jwenn yon overtime. Men dans la mesure ke ou kontinye travay menm kantite 40 heures de tan sa a, pa gen raise, pa gen overtime, ebyen, kantite lajan w lan p ap chanje. Misye di ke kantite lajan yon anplwaye fè li lye a yon faktè de tan. Sa vle di ke lajan w lan li limite pa kantite de tan ke w kapab travay. E misye di ke osi lontan ke kantite lajan ke w ap fè an li lye a yon faktè de tan, sa di kantite lajan w ap fè an li lye avèk prezans ou, sa vle di ke lè w prezan ou fè lajan, lè w pa prezan ou pa fè lajan. Bon, jis imajine ou malad. Jis imajine ou malad pandan kèlke tan ou pa ka al travay. Èske gen lajan k ap vini? Forget about it. Ok? Sa vle di ke ou sèlman resevwa lajan lè w al travay. Ok? So, kounye a, kisa k pase? Misye di ke ou nan pwoblèm la kounye a la, ou nan dilèm. Misye di gen anpil moun ki nan E ki gen difikilte paske tou senpleman yo pa satisfè de jan bagay yo ye. Yo gen tandans pou yo fè yon kout pye nan S. S lan se self-employed oubyen travayè otonòm. E an fransè, travayè otonòm. Gen de fwa moun nan konn nan E, li deside, ah, monchè, E a pa fin bon pou mwen. Sètafè ke m ap vann lè. Pa bliye ke ou menm k al travay avèk yon moun, byen antandi, gen anpil nou menm k ap repete de bagay, m pa konn ki kalifikasyon ke m te kapab ba li, mwen menm mwen te konn di yo tou, m pa konn vann, mwen pa konn vann, mwen pa konn vann. Mwen pa leve nan yon fanmi ki konn vann. Men n ap di w, kèlkeswa moun k ap di l ki pa konn vann epi li gen yon travay, li gen yon djòb, n ap di w ke si ou te konn bay tèt ou manti sa, pa bay tèt ou manti ankò. Ou gen yon bagay ki pli presye Bondye ba ou, ki se tan w ap vann li. Pa bliye ke konpayi ki w ap vann tan w lan, li menm tou li pran tan w lan, l al revann li pou l fè benefis sou ou. Paske komès oubyen sa w rele lavant, se achte pou revann pou fè benefis. Sa vle di moun ou vann tan w lan, li menm li gen yon lòt moun l al revann tan w lan pou l fè benefis sou ou. Cela veut dire que kèlkeswa moun ou wè w ap travay avè l la, ke l te peye w salè minimòm, ke l te peye w 20, 25, 30, 35, 50, 60, kèlkeswa kantite lajan w wè l peye w lan, li gen yon lòt moun l al revann tan w lan epi li menm li touche 4 fwa plis, 5 fwa plis, 6 fwa plis, epi li ba w yon grapday pou al viv ansanm avèk li. Se sa k fè ke anpil fwa gen de pwofesyonèl ki konn pandan yo nan E, yo konn deside mete yon pye yo nan S, nan travayè otonòm. Kisa nèg la fè? Se vre, li fin travay nan konpayi li an, oubyen l ap travay nan konpayi an, l ap akimile konesans, l ap ramase konesans nan konpayi li an, epi pandansetan, li menm li kòmanse ap kreye yon baz de kliyan pa li. L ap kreye yon baz de kliyan pa li, l ap chèche pwòp kliyan pa l, pou ke menm tan, menm konesans sa l ap vann a patwon li an, li kòmanse gen kliyan pa l. Paske lè l gen kliyan pa l, travay li te konn fè pou patwon, patwon te konn ba li sa l vle an, paske aprè patwon fin resevwa pil lajan, li ba li sa l vle an, kounye a li menm li ki dwa resevwa pil lajan sa pou tèt pa l li menm. Se sa k fè ke gen defwa konn gen de moun ki konn fè tranzisyon. Gen medsen ki fè l, pandan medsen an nan lopital, li gen klinik pa l kote ke l ap travay ak tèt li. Gen enjenyè ki fè l, gen achitèk ki fè l. Dènyèman, m te pran egzanp yon achitèk ke m rekonèt li menm, li t ap travay gen yon moman, misye t ap, se te an 2005, misye t ap fè 50 dola lè, nou pou yon konpayi ke misye t ap travay, m pa vle repete non konpayi an. M te konn mèt konpayi an tou, m te konn rankontre avèk li. Ebyen, misye deside ke l kite konpayi an. Paske misye di ke li estime ke se li k ap anrichi mèt konpayi an. Lè l al travay, yo ba l 50 dola lè, e kiyès k al rankontre kliyan an, kiyès k al fè travay la, se li menm, epi an retou yo ba l 50 dola lè. Se yon nèg ki trè entèlijan, misye di men 50 dola lè. Si yo ban m 50 dola, se si ke pou pi piti, mwen fè 200 dola pou patwon an. Pou pi piti, mwen fè 500 dola pou patwon an. M di gen dwa fè 1000 dola pou patwon an tou. Epi patwon an deside ba l 50 dola ladan l pou pa è. Gen de moun ki dwa di, bon, mwen rich, mwen rich, mwen jwenn 50 dola lè, m pa bezwen ankò, m pa pral vann, m pa pral fè li. Ebyen, misye te deside li menm an 2005, misye di, bon, enough is enough. Li p ap travay pou konpayi sa ankò. Misye deside li pral travay ak tèt li. Misye achte yon venn, misye di li menm li pral vann lè l avèk kliyan pa l. Li menm li p ap travay a bòs ankò. So, se pou nou di w ke gen de moun se konsa yo fè li, li fè yon tan l ap vann lè l a yon bòs, epi aprè li fin akimile konesans, li gen esperyans, li deside ke li pral travay ak tèt pa l. So, nou di ke pwoblèm ki genyen, ke ou nan S lan, ke ou nan E an, yo tou lè de, moun ki nan S la tou, ke se yon medsen ki gen klinik li, ke se yon avoka ki gen ofis li, ke se yon achitèk k ap travay ak tèt li, whatever sa l te ye an, li menm tou, li lye a yon faktè de tan. Si li pa travay yon jou, li p ap touche, paske pa gen yon kliyan ki pral voye chèk la ba ou si w pa travay. Se lè w travay, w ap resevwa lajan an nan men kliyan w lan. Sa vle di ke gen yon pwoblèm, gen yon limit nan a kantite lajan ke w kapab fè, piske gen yon limit pa rapò a kantite dè ke w kapab travay. So, kounye a, kisa Robert Kiyosaki di? Robert Kiyosaki di, piske tan w, li, e lajan w fè a, li limite an kesyon de tan, epi w ap gade ke majorite moun ki nan mond lan, se yo twouve yo nan E, yo nan S. Konbyen yo reprezante? Yo reprezante 95 pousan de la popilasyon mondyal. Sa di 95 pousan moun nan mond lan, yo ap evolye agoch nan kadran sa Robert Kiyosaki prezante pou nou an. Sa di yo retwouve oubyen nan E oubyen nan S. Sa ki enpòtan pou konnen tou, yo reprezante 95 pousan de la popilasyon mondyal, pandan ke moun sa yo pataje antre yo menm sèlman 5 pousan de la richesse du monde. Yo pataje antre yo 5 pousan de la richesse du monde, selon Robert Kiyosaki. Alò ke adwat nan kadran, misye di w ke w gen moun ki nan B. B, sa vle di ke se moun ki posede de gran biznis a sistèm. Ce sont des entrepreneurs, yo gen biznis yo kote ke yo gen yon sistèm ki ap fonksyone pou yo, kote ke moun sa, kantite lajan li menm l ap fè, li pa lye a prezans li. Se yon moun, ke l prezan, ke l pa prezan, l ap fè lajan paske li gen yon ekip de moun ki kalifye k ap fè travay li pou li. Li gen yon ekip de moun ki byen prepare, ki gen anpil eksperyans, k ap fè djòb li pou li. Lè sa li menm, li gen dwa an avyon, l ap vwayaje, l ap fè lajan. Li gen dwa sou plaj, l ap fè lajan. Li gen dwa ap dòmi, l ap fè lajan. Li gen dwa avèk madanm ni, l ap pran plezi avèk madanm ni, epi l ap fè lajan. Pou ki rezon? Tou senpleman, li gen yon sistèm ki travay pou li, ki kontrèman a lòt moun ki agoch yo, yo pa gen sistèm. Moun sa yo, se lè yo la, yo fè kòb sèlman. Sa di ke antreprenè a li menm ki gen yon sistèm nan, li pa bezwen la pou l fè lajan. Ok? Moun sa yo, nou gen plizyè mwayen ke yon moun kapab posede yon antrepriz ki gen yon sistèm konsa ladan l. Yon sistèm kote ke l prezan, ke l pa prezan, l ap fè lajan. Ke l ap dòmi, ke l pa p dòmi, li kapab fè lajan. Yo di gen plizyè mwayen ke yo kapab fè sa. Youn nan mwayen ke ou kapab fè li, se le ka de moun ou wè ki gen yon McDonald. Nan zòn ou, ou gen dwa wè yon McDonald, sa di se yon moun ki ale l achte yon franchiz nan men McDonald pou 1 a 2 milyon dola. Ok, moun sa, li gen pwòp store McDonald li, li gen kèlke moun k ap travay ansanm avèk li, li ouvè 24 sou 24, but l ap pouse, l ap fè lajan, paske li gen yon ekip jèn timoun ki lekòl, ki nan high school, k ap fè McDonald li fonksyone pou li. So, nou di ke sa se yon biznis a sistèm ke li ye, paske McDonald gen yon sistèm ke l kreye. Se sa k fè, li tèlman gen yon sistèm, w ap wè tout lokal McDonald yo, tout sanble. Tout manje McDonald yo gen menm gou. Si w rive nan nenpòt McDonald, ke w te nan yon eta, ke w nan eta New York, ke w nan eta California, kèlkeswa kote w ye an, nenpòt sandwich ou achte, depi w achte menm sandwich lan, li gen menm gou an, paske yo gen yon sistèm, yo gen yon resèt pou yo fè sa y ap fè a. E sa fè nou di ke gen yon sistèm, e yon sistèm ki reyisi pou yo menm, paske moun sa yo fè dè milyon pa jou atravè biznis yo a. So nou di w ke ou kapab posede yon biznis konsa kote ke ou achte yon franchiz. Men Robert Kiyosaki di youn nan mwayen ki plis si, youn nan mwayen ki plis si pou yon moun posede pwòp antrepriz pa li jounen jodi a, se le network marketing. Sa n ap prezante w aswè a, se le commerce de réseau. Le commerce de réseau, poukisa misye di se mwayen ki plis senp? Misye di avèk très peu d'argent, nan ka pa nou, avèk anviwon 700 dola sèlman, oubyen nou ta menm di, avèk 76 dola, ou kapab souskri pou vin pran yon membership, pou vin afilye a konpayi pa nou an, kote ke ou vin yon manm. Epi apre sa, ou kapab bezwen anviwon 600 dola, 600 a 650 dola ankò, pou kapab lanse tout bon antrepriz ou an, paske w ap pral bezwen pwodui pou lanse antrepriz. Sa vle di, an mwayèn, nou kapab di ou bezwen anviwon 700 dola pou lanse yon antrepriz. Alò ke talè a, m sot di w ke pou yon moun posede yon McDonald, li ta bezwen anviwon 1 milyon a 2 milyon. Pou yon moun lanse yon Dunkin' Donut, li bezwen anviwon 500 000 dola. Sa vle di anviwon demi milyon dola. Tandi ke pa nou an, avèk lajan, non, lajan ke ou depanse nan pou achte kafe, pou bwè kafe, non, pa jou, si ou se yon moun ki renmen bwè kafe, ou kapab sanble kòb kafe sa, epi ou jwenn kòb sa pou enskri nan biznis nou an. So, se pou nou di w ke kèlkeswa moun gen aksè a biznis la. Ce qui est important, se ki gwosè biznis ke ou kapab rive devlope an fonksyon de ki gwosè vizyon w. Menm si w kòmanse la avèk trè peu d'argent, men an fonksyon de ki gwosè vizyon w, ki gwosè rèv ou, pa gen limit an tèm de kisa w kapab reyalize avèk nan antrepriz network marketing nan. Dayè, nou menm nou gen dè egzanp. Youn nan egzanp ki pi prè ke m te ka ba ou, se youn nan egzanp kote ke dènyèman m ap tande yon Ayisyen ki fè yon nivo ekstraòdinè nan biznis lan. Misye di ke pa gen mwayen pou yon moun pa ka fè milyon pa yo nan biznis sa. Misye di pa gen mwayen, li pa gen okenn rezon pou l pa ta fè milyon pa l. Misye di dayè, m pa bezwen mete tèt mwen, mwen menm, mwen menm m fè milyon pa m nan deja, mwen menm. Ok? Yon Ayisyen k ap pale konsa. E lòt egzanp, yon egzanp m ta ka pran pou nou, se yon egzanp de yon jèn Ayisyen ki fin fè jeni nan fakilte dè syans, li fin fè jeni, epi li deside li menm premye djòb li, li menm se nèt e biznis li pral lanse. Ki biznis li chwazi lanse? Le network marketing. Aktyèlman, misye se yon platinum nan biznis lan. Kote ke misye ap fè lajan, misye poko janm travay avèk pèsonn. Premye kote l kòmanse fè kòb aprè ke l fin diplome nan fakilte, se nan biznis la li antre. Misye di w li menm, li p ap janm, janm, janm omond travay avèk pèsonn nan vi l ankò, gras a biznis sa ke l te dekouvri. E mèkredi swa, m t ap tande yon lòt jèn ayisyen k ap pale, kote ke li menm li di ke depi kote l fin tande plan biznis lan, yo montre l kote ke gen yon nivo ki rele 25 pousan. Depi l fè l, depi l fè nivo 25 pousan sa, l kapab fè ant 3000 e 5000 dola le mwa. Li di depi lè sa, bagay sa enkane nan lespri l, li menm li di nivo 25 pousan sa, fò l fè l kanmenm, fò l fè 3 a 5000 dola sa. Men misye di pou kòmanse, depi l kapab fè anviwon 4 a 500 dola toujou, misye di li nan batay. Misye di li fè kèlke tan ap fè 400 a 500 dola, men mèkredi pandan misye t ap pale an, lidè misye ki se Dyaman, Jean Claudisson e Sarah, t ap prezante misye kòm yon moun ki ap fè mwa sa 2000 dola. Jis imajine yon moun ki an Ayiti, ki gen yon biznis konsa k ap fè 2000 dola, li gen dwa gen yon djòb tou kòm li gen dwa pa gen djòb tou. Men jis imajine w ke yon moun ki gen 2000 dola, ki gen 2000 dola k ap antre nan men nan biznis sa. Ye, paske Jean Claudisson di misye, ah, ou te konn ap goumen pou fè 400, 500 dola chak mwa, men ekout, mwa sa ba yo pi bèl, paske ou fè yon nivo 23 pousan. Misye di, non, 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 parenn. Non, non, parenn. Mwa sa, se pa yon kesyon de 400 ni 500, mwa sa, se yon kesyon de 2000 dola. Gen moun ki pral di 2000 dola, èske se yon gwo kòb li ye? Je ne sais pas. Men, m panse ke si w ap travay, ou gen yon djòb epi ou gen yon biznis ki kòmanse ap ba w 2000 dola sou kote, m panse sa peut faire une différence. Apa de moun ki nan B, nan B, gen moun ki nan I, I an se moun ki fè pati de envestisè yo, ki ka envesti lajan yo. Ki lè w envesti lajan? Se lòske, pa egzanp, ou atenn yon nivo kote ke w tèlman gen kapital nan men w, ou tèlman gen lajan nan men w, Ou pa gen anyen pou fè avèk lajan sa, ou oblije bay lajan sa travay pou l fè. Sa vle di ou oblije al met lajan sa yon kote pou l travay pou ou. Men pou fè sa, ou bezwen gen de konesans an envestisman. Ou bezwen gen de konesans an finans, ou bezwen gen de konseye finansye ki pou di w, men ki kote ou kapab envesti, men ki kote ou ka foure pye w, men ki kote ou pa dwe foure pye w. So, il faut que tou gen yon kantite lajan nan men w ki adekwa pou ke kantite ke w pral envesti a, menm si w ta pèdi l, ou pa bezwen al tiye tèt ou pou sa. Paske ou gen ase nan men w ki kòm an rezèv, menm si w te pèdi kantite w pèdi an, ou di sa se yon blag li ye, non sèlman ou konn kòman pou fè lajan, ou se yon business owner, ou konn fè lajan deja, men dezyèmman, ou gen yon kantite an rezèv, sa w pèdi an pa ka deranje w. But, gen defwa, malerezman, gen moun ki pran tout sa ke yo gen, yo mete l nan yon sèl panye, tout ze yo, yo mete l nan yon sèl panye, epi depi panye a kraze, blow, tout ze kraze, pa gen anyen ankò kòm espwa. So, nou di envestisè, se lòt mwayen ke Robert Kiyosaki di, ant moun ki nan B e moun ki nan I, moun sa yo reprezante sèlman 5% de la population du monde. Sa di moun ki nan B e I reprezante sèlman 5% moun k ap viv sou tè a. Alò ke misye di moun sa yo pataje antre yo menm 95% de la population, de la richesse du monde. Talè m te di w ke moun ki nan goch yo, yo pataje 5% de la richesse du monde, alò ke yo reprezante 95%. Ebyen, Robert Kiyosaki di ke moun ki rich yo, ki nan B, ki nan I, yo reprezante sèlman 5% de la population du monde, alò ke yo posede antre yo menm, yo separe antre yo menm 95% richès mond lan. Se kòmsi ou ta genyen, you know, 100 pòm oubyen 100 mango, ou di 95 moun pran 5 sa pou nou degaje nou antre nou, epi ou di lòt 5 moun yo pran 95 mango pou nou separe antre nou. E pa san rezon ke w rekonèt ke genyen sa yo rele prekarite nan mond lan, gen de kote ke moun ap tiye moun pou yon grenn mango, moun ap tiye moun pou lajan, paske pa gen ase lajan pou separe antre yo tout, tandi ke gen yon lòt kote ke gen lajan an abondans. Sa depan de nan ki bò ke w twouve w nan kadran. Jounen jodi a, nan ki bò ou ta renmen retwouve w nan kadran, èske w ta renmen ret fè vi w agoch, kòm anplwaye oubyen kòm travayè otonòm, oubyen èske w ta bezwen fè yon tranzisyon d'anplwaye a travayè otonòm e pou vin tounen nan biznis? Ebyen, si jounen jodi a rèv ou se posede pwòp biznis pa w, ebyen n ap di ke ou nan meyè moman an, nan meyè plas lan, paske sa nou vin montre w aswè an, se kòman ou kapab vin posede pwòp antrepriz pa w, kote ou pral vin devni yon veritab chèf dantrepriz, yon veritab manadjè. Se pa yon moun ki pral manage pou w, men se ou menm ki pral manage li o depa. Kounye a, kesyon nou pou nou, kisa siksè vle di pou ou? Ki rèv ou an reyalite? Kisa ki vrè rèv ou? Tankou talè a, nou te poze w kesyon, kòman ou ta renmen make pasaj ou sou tè sa? Kòm m te di w, kòman ou ta renmen make pasaj ou sou tè sa? Men kounye a, nou mande w, kisa ki vrè rèv ou? Kisa ki vrè motivasyon w? Paske biznis sa ke n ap prezante w lan, se pa tout moun ki pral reyisi ladan l. Se pa tout moun ki pral kapab fè biznis sa. Pou ki rezon? Biznis sa, li gen de kategori de moun ki chwazi fè li. Se son de moun byen espesifik, se moun ki gen tou dabò rèv. Se moun ki reve gran, se moun ki motive, se moun ki gen de rezon pou ke yo fè yon bagay an plis nan vi yo, an plis de sa ke y ap fè chak jou a. So nou di w ke lè nou mande w ki rèv ou, kisa nou mande w egzakteman, se ki stil de vi ke w ta renmen mennen? Kòman w ta renmen wè w ap viv jounen jodi a? Lè w pran tan pou reflechi, kisa w ta renmen ki karakterize stil de vi pa w la? Kòman w ta renmen ap viv? Ki kote w ta renmen ap viv? Ki tip de vwati w ta renmen ap sikile ladan l? Ki gwosè mezon w ta renmen abite an? Konbyen twalèt ou ta renmen gen ladan l? Konbyen chanm a kouche ou ta renmen gen ladan l? Nan ki lekòl ou ta renmen ale oubyen nan ki lekòl ou ta renmen voye pitit ou? Ki katye? Paske gen katye ak katye. Gen mezon ak mezon. Gen edikasyon ak edikasyon. Ki zèv ou ta renmen fè nan mond lan? Kòman w ta va? Gen moun ki di ke avan yo mouri, yo ta bezwen fè kado. Yo ta renmen bay nan charite pou pi piti 1 milyon. Gen moun ki di avan yo mouri, y ap bay 2 milyon. Gen ki di 100 milyon. Gen yon miltimilyadè ameriken, li menm li deside tout sa l posede, l ap bay tout nan charite avan ke l mouri. Paske li menm, sa te pi enpòtan, li te bezwen montre w li ka fè lajan, men li pa bezwen mouri pou l al avèk, li pa ka al avèk lajan lè l prale. Li di w li menm l ap bay tout, paske tout pitit li deja rich, li di w l ap bay tout nan charite. E se yon moun k ap viv New York lan la. So se pou nou di w ke ou gen yon jan ke ou kapab reve, tou depan de kisa w, kòman w vle make pasaj ou, ou gen yon fason ke w kapab reve. Jounen jodi an, nou pa kapab reve pou ou, men ou menm, ou kapab reve pou tèt ou. Ou kapab reve pou peyi kote w sòti an. Tou kòm ou kapab reve pou bèl peyi sa ki akeyi nou an, peyi sa kote ke n ap viv ladan l lan. Si w ap viv Ozetazini, oubyen w ap viv o Kanada, oubyen kèlkeswa kote ke w ap viv la. Ou kapab reve pou li. Se ki rèv ou? Ki rèv ou? Ki stil de vi ou ta renmen? Kòman ou ta renmen ap viv? Kòman ou ta renmen wè fanmi w ap viv? Gentan mansyone fanmi an deja. Kòman ou ta renmen wè fanmi w ap viv? Èske ou ta renmen gen ase de mwayen, ase de tan e dajan pou ke ou kapab pase kantite tan ke w vle avèk fanmi w? Èske ou ta renmen genyen ase de lajan, ase de tan pou ale nan avanti sa yo? Paske se moun ki gen kòb ki gen tan pou y al fè jan de bagay. Moun ki gen kòb, ki gen tan ki al fè bagay sa yo. Èske ou ta renmen ap viv tankou moun sa yo kote ke ou ka al pran plezi w sou lamè a? Ap pran plezi w sou lamè konsa, jan moun sa yo pa moun k ap panse avèk anyen, yo pa panse avèk dèt, yo pa panse avèk bil, paske w ap wè kè tout moun sa yo kontan. Èske ou ta renmen viv konsa ou menm? Èske ou ta renmen ap fè jan eksperyans sa kote ke lè lide w di w ale nan yon konsè, w al amize w, w al yon kote kote ke mizik ap jwe, w al amize w, w al tande gran gran atis, gran vedèt k ap evolye? Èske ou ta renmen sa? Èske sa yo enpòtan pou ou? Nou konnen si toutfwa ke anpil moun ta renmen fè l, men rezon fè yo pa fè li, se yon mank dajan, mank de tan. Èske ou ta renmen rive yon lè kote ke non sèlman ou gen samdi, dimanch off, men ou gen vandredi off tou? Ou pa oblije al travay lè vandredi. Paske ou bezwen plis tan pou fanmi w, ou bezwen plis tan pou mari w, ou bezwen plis tan pou madanm ou. Ou ta bezwen gen vandredi, samdi, dimanch off olye de sèlman samdi a dimanch. Ou ta bezwen gen plis tan pou dòmi, èske sa enpòtan pou ou? Donk, pou sèten moun, se vrèman enpòtan. Paske gen moun jounen jodi a pandan m ap pale avè w la ki gen 2 djòb, ki gen 3 djòb, moun sa yo pa menm ka dòmi 3, 4 èdtan pa sware. Ok, yo pa ka dòmi 3, 4 èdtan pa sware. Moun sa yo ap reve yon jou pou yo kapab gen tan pou yo dòmi. Èske se rèv pa w jounen jodi a pou ke ou ta rive yon lè pou gen tan pou dòmi? Se si gen moun ki ta renmen tande pwogram sa nan moman sa, oubyen k ap tande nou kounye a la k ap goumen avèk yon dòmi. Paske li sot travay, byen antandi, l ap fè sakrifis pou l tande pwogram nan, men dòmi ap kale l. Si moun sa te gen lechwa pou l pa t al travay yè swa, pou l te sèlman rete dòmi, pou l te leve maten an 9 kou 9 pwen, li pa ta pral travay. Men nou oblije al travay, li oblije al vann lè a, paske se la reyalite di moman. Èske rèv ou jounen jodi an, se pou w gen plis tan pou dòmi? Èske rèv ou se pou w kapab fè dòt bagay adisyonèl tèlke ou gen tan pou al an vakans, pou pran vakans, ou gen tan pou ale o bò de mè, pou al sou plaj? Ou gen tan pou al nan kan avèk timoun ou, avèk fanmi ou. Ou gen tan pou al asiste avèk jwèt, avèk spò, kote gen jwèt spò k ap fèt. Èske tout bagay sa yo, yo enpòtan pou ou? Èske rèv ou se pou ta vin posede pwòp antrepriz pa w? Pa bliye dès le départ, nou te di w ke diskisyon aswè an, se montre w kòman w kapab vin posede pwòp antrepriz pa w. Èske se rèv pa w? Nou konnen si se pa rèv pa w, menm si w tande nou di kòmansman a lafen, si se pa rèv pa w, w p ap janm rive posede antrepriz pa w. Èske se rèv pa w pou gen antrepriz pa w la jounen jodi an? Si se rèv pa w pou gen, nou la, non sèlman nou la, men nou gen yon ekip ki byen prepare. Nou fè pati de yon ekip ki byen prepare, dayè yon ekip ki fè anpil siksè deja nan domèn nan, ki prè pou montre w kòman pou fè premye pa a. Èske rèv ou jounen jodi an se peye tout bil ou yo a tan? Nou konnen youn nan pi gwo pwoblèm anpil moun genyen se dèt. Yon pil pwoblèm se dèt, paske moun yo, tout moun gen kredi card, depi yo jwenn kredi card, se itilize kredi card, se itilize kredi card, tout moun gen dèt, se paske tou senpleman kantite lajan k ap antre nan men moun nan pa sifi. Moun sa oblije ap akimile dèt, akimile dèt, akimile dèt, ki koz ke moun sa konn rive yon lè, li pa ka peye bil li a tan, li pa ka peye dèt li a tan. Èske jounen jodi an ou gen yon bagay k ap kraze w ki se bil? Chak fwa bil yo rive tèt ou fè w mal. Lè yo vini ou pè pou ouvri anvlòp la. Ou pè pou gade bil yo lè yo voye imèl la ba ou. Èske sa se pwoblèm ou jounen jodi an? Ok, si sa se ta pwoblèm ou nou bezwen, n ap di w ke se paske tou senpleman w ap fè yon bagay ki merite, ki ta merite pou fè yon lòt bagay. Ou gen yon bagay w ap fè ki mande pou chanje l. Oubyen li mande pou fè yon bagay anplis. Men ki tip de moun ke n ap chèche pou biznis nou an? Tip de moun n ap chèche pou biznis sa a, nou te di w li o depa, il fo ke se yon moun premyèman ki motive. Sètadi se moun ki gen rèv. Si yon moun pa gen rèv, li pa kapab fè pati de biznis sa a, li pa ka reyisi nan biznis sa. Paske si w pa gen rèv, si w pa gen yon bagay ki pou chofe w, si w pa gen yon bagay ki pou met chalè nan kò w, ki pou fè ke w leve pi bonè w al dòmi pi ta, pou w leve pou w di ke men yon bagay m gen pou m fè, pou m chanje vi m, pou m chanje kondisyon familyal mwen, ebyen, m ba w garanti ou p ap ka fè biznis sa. Toudabò, il fo ke w se yon moun ki motive, sètadi toudabò fòk se yon moun ki gen rèv. Men lòt kalite ke nou bezwen nan men moun ki pou reyisi nan biznis la, se sa yo rele ansenyabilite. Si yon moun pa ansenyab la, moun nan pa coachable, ebyen moun sa pa ka fè biznis la. Sètadi ke se yon biznis lè w antre ladan l, nou te di w ke ou gen yon sistèm ki pral la pou akonpaye w, men e se yon sistèm d'éducation continue, bien entendu. Si w pa prè pou resevwa edikasyon ke yo pral ba ou yo, si w pa prè pou patisipe nan jan de fòmasyon, seyans de fòmasyon ki pral fèt yo, atravè diferan modil, pa egzanp, ou gen fòmasyon atravè odyo ke w pral tande, liv ke w pral li, des séminaires, des conférences call, des webinars ke y ap òganize pou ou, kèlkeswa tip de fòmasyon ke yo mete a dispozisyon w lan, si w pa yon moun ki coachable, ou pa prè pou tande, pou aprann, pou al aplike, ebyen m ba w garanti ke ou p ap kapab fè biznis sa a. Kòman nou fè lajan nan biznis la? How do we make money? Kòman nou fè lajan nan biznis la? Nou pral esplike w li trè senpleman. Men avan nou detaye l pou ou, n ap di w ke aktyèlman, ke w vle l, ke w pa vle l, ou fè pati de modèl de distribisyon sa a. Sa se ou menm ki anba la, anba la nan domèn, nan modèl de distribisyon an. Kisa modèl de distribisyon sa a di w? Li di w ke se yon modèl de distribisyon kote ke tout pwodui ke, tout byen, tout sèvis ke w ap konsome, gen yon moun ki pwodui l, gen yon moun ki fè l. Moun sa ki fè l lan, se li menm ki manifaktiriye an. Manifaktiriye an fè yon pwodui, li voye, ou achte li, ke se swa rad w ap met sou ou, soulye w ap mete an, ke se swa savon w ap itilize lakay ou, e pwodui detèjan ke w ap itilize lakay ou, kèlkeswa sa w ap itilize, ou menm avèk fanmi w lan, moun ki fè l lan se manifaktiriye an, li vann li pou 2 dola sèlman. Alò ke ou menm ou peye l 20 dola. Jis imajine sa. Bagay la fèt, manifakti an vann li pou 2 dola, ou menm w al achte l nan store a, ou peye l 20 dola pou li. Sa vle di ou peye 10 fwa plis. Pou ki rezon? Se paske gen yon sistèm an plas, fè de distribitè, li gen distribitè ladan l, li gen moun k ap vann an gwo ladan l, li gen moun k ap vann an detay, li gen piblisite ladan l. Tout moun sa yo, fò yo fè lajan pa yo. Se sa fè ke pwodui yo sòti de 2 dola pou l pase a 20 dola, paske gen yon 18 dola ki rete nan men moun sa yo. Sa se nan modèl de distribisyon tradisyonèl kote ke w ye jounen jodi an. Ke akoz de modèl sa, ou achte, yo, ou peye, epi yo di w mèsi, retounen ankò. Ou sèlman bay lajan, yo ba w pwodui. Men jounen jodi a, nou vin pataje avè w yon lòt modèl de distribisyon, ki se yon konsèp ke yo rele konsèp dirèk o konsomatè. Nan modèl pa nou, nou vin pataje avè w lan, olye ke w al pran pwodui an nan sistèm sa kote ke l t ap koute w 2, yo vann li pou 2 dola, ou menm w al achte l pou 20 dola nan men detayan an, ebyen nou menm nou pral montre w kòman ke okontrè ou kapab gen aksè a pwodui sa oubyen sèvis sa dirèkteman nan men manifaktirye nou an. Sa vle di moun ki fè pwodui an ap ba w mwayen pou al pran nan men l dirèkteman. E piske w pran nan men l dirèkteman, ou genyen de rabè ke w pral benefisye. W ap gen rabè sou sa w achte pou tèt pa w, pou ou avèk fanmi w, epi w ap gen posiblite tou pou achte pwodui pou al revann avèk kliyan w, si dan la mezi ke w vle fè biznis. So se pou sèt rezon ke n ap di w ke jounen jodi an, sèl sa w gen pou fè se kite modèl de distribisyon sa kote ke ou peye 20 dola pou yon bagay ke manifakti an vann pou 2 dola, pou vin afilye w nan modèl de konsèp de distribisyon dirèk lan, kote ke ou gen aksè a pwodui an dirèkteman nan men konpayi ki fè l lan, nan men manifakti ki fè l lan. Nou asosye avèk konpayi sa. Byen antandi, n ap di nou asosye avèk yon ekip ki fè anpil siksè, men nou asosye avan tou a yon konpayi ke nou te di w dès le départ, ki fonde an 1959, ki fè plis ke 8 milya de dola par ane an vant. Konpayi sa, se yon konpayi ki ba nou non sèlman de pwodui de kalite siperyè pou sante nou, pou bote nou, pou po nou, men konpayi sa tou li ba nou 100 pou 100 satisfaksyon garanti. Kèlkeswa sa nou achte a, depi nou pa satisfè, nou kapab retounen l, l ap ba nou, konpayi a ap remèt nou tout lajan nou. E m raple m kèlke tan sa, m gen yon kliyan mwen ki ap viv, alò misye vin asosye m kounye an. Kliyan sa ap viv an Virginia, li achte yon seri de bagay, epi lè nou rele, m di, misye di se pa t sa l te vle, li te vle tèl tip, olye de tèl tip, mwen te pran tèl tip pou li. Lè m rele konpayi an, m di ke nou vle voye l retounen pou l voye vrèman sa l te bezwen. Konpayi an di non, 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 don't worry about it. Ou mèt kenbe li, kenbe sa l te achte an, epi m ap voye sa l vle an ba ou pou li. Se pou nou montre w a ki tip de konpayi nou annafè. Li di kenbe tout, m pa bezwen bay ki montan, se te yon kantite, yon bon kantite de bagay ke nou te kòmande. Epi konpayi an di non, non, ou mèt kenbe l, n ap sèlman voye. Okontrè, sa ou gen nan men w lan, ou mèt itilize pou bay lòt moun goute, bay lòt moun eseye, men n ap voye sa w bezwen an pou ou, n ap voye egzakteman. Epi kèlke jou, efektivman, lòt kòmand lan vini, vrèman sa nou te bezwen an, konpayi an voye l pou kliyan an. Se pou nou montre w se ki konpayi sa, lè li di w ke 100 pou 100 satisfaksyon garanti, li mean li, sa vle di ke depi w achte yon bagay ou pa satisfè, oubyen sa w te achte a yo voye yon lòt ba ou, ou rele yo di non, gon erè ki fèt, ebyen y ap di w ke pa gen okenn pwoblèm, n ap ba ou tout kòb ou an oubyen n ap ranplase pwodui an pou ou. So, se pou nou montre w se yon konpayi vrèman, se yon konpayi ki klase pami les 50 plus grandes compagnies privées. prive Ozetazini. Konpayi sa, depi son existence à nos jours, depi lè ke li egziste pou rive jounen jodi a, li deja peye nou menm, nou menm k ap fè biznis avèk li, anviwon 71 milya de dola sou fòm de pwofi, sou fòm de ensitatif e sou fòm de bonis. Konpayi sa fonde an 1959, jan n te di w lan. Se konpayi sa ki ba ou youn nan pli grand mark de pwodui de sipleman e de vitamin nan mond lan, ki se Nutrilite. Konpayi sa tou, li ba nou youn nan pli grand mark de pwodui de bote e de kosmetik nan mond lan, ki se Artistry. Konpayi sa klase nimewo 1. Mwen redi ankò, konpayi sa se le numéro 1 nan domèn de la vente directe, se nimewo 1 nan domèn network marketing. Konpayi sa pa lòt konpayi ke Amway Global, ki fonde Ozetazini, nan pli presizeman nan vil Ada, nan eta Michigan, pa de bon zanmi nou te di w o depa, Jay Van Andel and Rich DeVos, nan ane 1959. Konpayi sa se li menm nou te di w ki te parèt nan yon ti basement. Jounen jodi a, men konpayi sa. Konpayi sa okipe tout yon zòn pou tèt pa li. Dayè konpayi an, building nan tèlman gran, lokal lan tèlman gran, li chita sou 2 zip code, sou 2 zip code ki diferan. Li chita sou, li gen 2 zip code kote li an, tèlman li gran, alò ke li te kòmanse nan yon ti basement. Se pou nou montre w kòman lavi an kapab evolye. Mesye ki pwopriyetè konpayi sa yo, se yo menm tou ki pwopriyetè Orlando Magic, ki se ekip de baskètbòl sa a, ki chita nan Orlando, Ozetazini, nan Miami. Pami pwodui ke nou genyen, nou genyen de pwodui eksklizif ke nou toujou di w li. Se de pwodui eksklizif, sa vle di de pwodui ke w ap jwenn sèlman nan konpayi nou an sèlman. De pwodui pou sante w, de pwodui pou bote w, de pwodui ki pou pèmèt ke ou amelyore pèfòmans fizik e mantal ou, de pwodui pou swen pèsonèl, tèlke pou cheve, pou bouch, pou kò, eksetera. Sa se pwodui pou atmosfè, de pwodui pou pirifye lè, pwodui pou trete dlo lakay, pou bwè. So, se son de pwodui ekstraòdinè, men yo eksklizif, sa vle di ke se sèlman nan konpayi nou an w ap gen aksè a pwodui sa yo. Anplis de pwodui eksklizif yo, nou genyen de konpayi ki afilye avèk nou kòm de partner store. E pami konpayi ki afilye avèk nou, nou kapab di Dell se youn ladan, nou kapab di Apple, konpayi w ap achte iPhone nan men nan, ebyen se youn nan konpayi ki afilye avèk Amway. Nou gen IHOP, nou gen Dennis, nou gen Along With, nou gen Disney, nou gen Disney Store, eksetera. On pakèt konpayi ki afilye ansanm avèk nou e kòm partner store, se son de konpayi nou menm antanke distribitè, nou gen aksè avèk sa yo ap vann yo, epi lè nou achte yo, epi yo ba nou kredi, yo ba nou pwen tou pou sa nou achte yo, pou pèmèt ke nou ogmante kapital nou, pou pèmèt ke nou ogmante benefis ke nou resevwa. Mentnan, n ap pale w de kòman ou fè lajan tout bon nan biznis la. Pou konprann kòman ou fè lajan tout bon nan biznis la, jis panse kounye a kòman ou depanse. Kòman w depanse aktyèlman, tout sa w bezwen pou kay ou, ou nèk ale nan yon store, ou ale yon kote, ou achte, ou peye, yo ba ou li, ou vin lakay ou. Ebyen, gen yon otè ki rele Doktè Steve W. Price. Doktè Steve W. Price, misye di w ke lajan sa ke w ap depanse lakay ou aktyèlman sous une forme ou une autre, kèlkeswa lajan w ap depanse lakay ou menm ak tout moun anndan kay ou, misye di lajan sa a reprezante yon mine d'or. Men misye di malerezman, min dò sa ou pap eksplwate l, ou kite se lòt moun ki pran inisyativ pou eksplwate l pou ou. Misye di gen mwayen pou ke lajan w ap depanse anndan kay ou, ou menm avèk tout moun anndan kay ou, pou ke ou transfòme lajan sa yo an revni e pwofi. Misye di kòman sa pral fèt? Ebyen, afilye w a yon biznis tankou pa nou an, pran yon afilyasyon avèk biznis sa, vin fè pati de biznis sa, epi apati de se moman, tout sa ke w ap konsome ou menm avèk moun lakay ou, ou konsome l nan biznis sa. Se la, lè nou di nan biznis sa, nan biznis pa w lan. Paske pa bliye ke dè le moman ke w enskri nan biznis lan, ou vin posede pwòp biznis pa w. E ke premye kliyan ki pral nan biznis sa, se ou menm avèk moun anndan kay ou. Paske se yon inisyativ ou pran pou ke lajan kote ou te konn pral pote bay moun yo deyò an, ou pral anrichi yon seri de moun ou pa menm rekonèt kiyès yo ye, ebyen lajan sa a kounye a ou pral depanse l nan pwòp biznis pa w. Piske ou depanse l nan pwòp biznis pa w, pou pi piti, w ap ekonomize 10 pousan sou kantite lajan ke w te konn. Sa di chak 100 dola ou te konn depanse ayè, ebyen ou pral gen 10 dola k ap rete nan men w. Non sèlman ke w ap ekonomize 10 pousan sou tout sa ou pral konsome, ou pral kenbe 10 dola sou chak 100 dola ke w te konn, 10 dola minimòm, gen mwayen pou ke, sèten ka, gen mwayen pou kenbe jiska 25 dola menm. Ok, lè w kòmanse konprann teknik yo. Men gen an dezyèm faz, ou pral gen posiblite pou vann pwodui sa yo. Menm pwodui sa yo w ap itilize an, gen mwayen pou al ofri yo bay lòt moun. Ou konnen ke pwodui ke, nou gen yon tandans natirèl. Tandans natirèl lan, n al kay yon bon doktè, nou renmen doktè, nou pale tout moun de doktè sa, nou voye moun bay doktè. Doktè a wè de jou an jou l gen plis moun ap vini, men li pa konn kòman l fè genyen yo, men kiyès k ap voye yo? Nou menm k ap voye paske nou pale de doktè a. Doktè a pa peye nou pou nou fè sa. Se yon tandans natirèl ke nou genyen. Nou ka yon bon doktè, nou rekòmande l bay moun ke nou renmen, moun ki zanmi nou. N al achte nan yon store, nou renmen store a, nou rekòmande l. Nou achte yon bagay nou renmen, yon soulye nou renmen, nou rekòmande l bay lòt moun. Alò ke moun, yo pa peye nou pou nou fè l. Ebyen, nan biznis pa nou an, yo peye nou lè nou fè sa. Pwodui sa yo nou sot di w ke w ap itilize, ou pral itilize dezòmè pou lakay ou yo, se si ou pral teste kalite yo, se si ou pral wè se son de pwodui ekstraòdinè, ebyen ou pral rekòmande pwodui sa yo bay lòt moun. Lòt moun sa yo pral vin kliyan w. Lè moun sa yo vin kliyan w, pou pi piti, ou pral fè yon benefis de 10% avèk moun sa yo. 10% de pwofi ou pral fè sou moun sa yo, antanke 10% de benefis. Men anplis de 10% de benefis ou pral fè avèk kliyan yo, gen posibilite pou fè yon lòt 10% ankò sou fòm ensitatif. E gen posibilite pou fè dòt ensitatif ankò, plis gen posibilite pou fè yon bonis dans la mesure que ou rive reyalize 150 pwen nan biznis lan. Ou reyalize 150 pwen, ou pral kalifye pou resevwa yon bonis. E se pou nou montre w ke nan kantite kòb ou depanse yo, ou gen yon pati k ap retounen vin jwenn ou sou fòm de bonis, gen k ap retounen vin jwenn ou sou fòm ensitatif, gen yon kantite k ap retounen vin jwenn ou sou fòm de rabè. So, se pou nou di w ke dès aujourd'hui même, ou ta dwe kòmanse ap panse a tourner le dos a tout konpayi, tout kote w ap fè biznis jounen jodi yo, tout kote w ap achte pou vin kòmanse a monte pwòp biznis pa w. Nou di ke an premye lye ou itilize, ou fè ekonomi. An dezyèm lye, ou vann, ou rekòmande pwodui sa yo bay moun, e lè moun sa yo achte pwodui sa yo nan men w, ou fè benefis, ou fè ensitatif, e ou fè bonis. An twazyèm lye, kounye an, ou pral kòmanse montre lòt moun pou fè menm bagay sa. Ou pral montre lòt moun kòman yo menm tou yo kapab vann. Se sa fè jounen jodi a, ou menm ou la a, ou vin gade kòman ou ka aprann biznis la, kòman ou kapab antre ladan l, kòman ou kapab al vann. Ebyen, lè w mete lòt moun nan biznis ou an, ou montre yo kòman pou yo vann, efektivman yo rive vann, ebyen lè sa a, konpayi an, non sèlman ou pral fè yon bonis pou chak moun ou ede fè biznis sa a, dezyèmman, ou pral fè yon bonis pèsonèl pou pèfòmans pèsonèl pa w. Se pou nou di w ke gen yon bann lajan k ap tann ou lè w antre nan biznis sa a, paske tou senpleman ou chanje mòd de konsomasyon w, kote w te konn konsome yo, ou di dezòmè, mwen pral konsome nan biznis pa m, m ap sispann anrichi moun ke m pa konnen. Kòman sa fèt? Ou pran yon membership, ou vin afilye a biznis lan. Dès le moment menm ke w afilye, si w siyen jounen jodi a menm, kote w siyen jounen jodi a, n ap kreye yon sit entènèt pou ou. Sit sa se store pa w li ye, se magazen pa w li pral ye, se Best Buy pa w, se Amazon pa w, se eBay pa w, se Walmart pa w li pral ye. Au moment ke ou antre, ou pral gen yon sit tankou sit sa. Paske se biznis pa w li ye, se sit pa w li ye. Sa w ap gade la, se sit yon moun k ap fè biznis la. Sa di se yon moun ki antre nan biznis la, e mwen ba l dwa pou l gen yon sit ki afilye a sit Amway an, kote ke tout kliyan w ki Ozetazini ap monte sou yon sit, tout kliyan w ki o Kanada ap monte sou yon lòt sit, paske ou gen aksè a plizyè mache, e tout kliyan w ki an Repiblik Dominikèn ap monte sou yon lòt sit. Sa vle di ke apati moman ke w antre nan biznis sa, ou pral gen 3 sit ki afilye a 3 mache diferan, le Canada, les États-Unis, la République Dominicaine, kote ke tout kote ke ou gen moun ke w konnen, tout Ayisyen sa yo ke w konnen k ap viv epi patou atravè lemonn, ou kapab pèmèt ke moun sa yo konekte sou sit ou an, atravè kèlkeswa mwayen an, rezo sosyo, kèlkeswa jan ou ka konekte avèk yo an, yo kapab gen aksè a tout pwodui ke ou gen sou sit ou yo. Ou an dotre tèm, 450 pwodui ke Amway genyen sou sit li an, ebyen lè moun nan monte sou sit pa w lan, l ap gen aksè a tout 450 pwodui sa yo. Qui dit mieux? Cela veut dire que ou kapab kòmanse biznis sa sèlman avèk kòb ou enskri an, epi ou kòmanse fè lajan dans la mesure que ou gen moun k ap monte sou sit ou an, un peu partout à travers le monde, k ap achte, k ap peye, otomatikman moun achte l peye, ebyen mwen di w ke li posib pou ke non sèlman ou fè yon benefis, ou fè des incitatifs, epi ou fè osi des bonus ke konpayi an pral peye w, paske tou senpleman ou rive fè kliyan antre sou sit sa. Te di w, nou pral detaye kòman nou fè lajan, kòman nou fè lajan, men detay, sa se ou ki la an premye, nou te deja di w, an premye lye, ou achte pwodui, ou konsome, ou chanje konsomasyon, dezyèmman, ou gen kèlke kliyan, twazyèmman, ou kòmanse montre moun kòman sa se fè. Ou kòmanse montre moun kòman pou yo fè li tou. Men sa se ou pou kont ou la kounye an la. Atravè konsomasyon pèsonèl ou, atravè pwodui ke w vann, ou rive fè yon total de 150 PV. Lè nou di 150 PV a, se pwen, se valè an pwen. Paske tout pwodui Amway yo, yo dote de pwen. Yo gen yon valè an pwen. Sa di ou achte yon pwodui, ou peye 30 dola pou li, pwodui sa kapab ba ou apwoksimativman 3 pwen. Ou achte yon pwodui, ou peye 99 pou dola pou li, pwodui sa li ba ou apeprè 33, 30 pwen, 30 a 33 pwen. Se pou nou montre w ke se konsa, tout pwodui ke w achte yo, ou peye, epi non sèlman yo ba w pwodui an, yo ba w benefis e yo ba w pwen pou li tou. Ann di ant konsomasyon pèsonèl ou e konsomasyon kliyan w yo, sa kliyan w achte nan men w, si w rive fè 150 pwen, ok, pou yon mwa, sou yon peryòd de yon mwa, pa egzanp, jounen jodi an 5, disi jodi a ou antre nan biznis lan pou rive 31 out, si ou menm avèk kliyan w yo, ou rive konsome pou yon kantite de pwen ki egal a 150, lè sa konpayi an pral mete w la nan tablo sa, konpayi an pral mete w anba nan tablo an, ok, l ap peye w a 3 pousan. 3 pousan ki sa? L ap peye w yon bonis. Sa se bonis li pral peye w la. L ap peye w yon bonis de 3 pousan. 3 pousan de ki sa? 3 pousan de kantite lajan ou menm avèk kliyan w yo, yo envesti nan biznis la pou mwa. Sa di gen yon 3 pousan k ap retounen sou kantite lajan sa sou fòm de bonis. Pa bliye dè le depa, mwen te di w ke ou gen yon 10 pousan k ap retounen vin jwenn ou sou fòm de benefis, ou gen yon 10 pousan k ap retounen vin jwenn ou sou fòm de rabè, nou di w gen dòt k ap vin jwenn ou sou fòm de ensitatif, ebyen kounye a gen yon 3 pousan mwen di w k ap vin jwenn ou sou fòm de bonis. Ebyen n ap di w kesyon de bonis sa, se li menm menm ki fè anpil moun antre nan biznis la. Se vre lè w fèk kòmanse yo ba w 3 pousan bonis, men objektif tout moun ki antre nan biznis lan, se pou yo rive nan 25 pousan bonis. Se pou rive nan top lan la. A, paske a 25 pousan de bonis, ou pral an mezi pou fè yon pou kapab reyalize yon bonis ki kapab varye de 3000 a 5000 dola le mwa. Mwen di byen, majorite moun ki antre nan biznis lan, objektif yo se pou yo pase de 3 pousan rapidman, le pli vit ke posib, m pa di rapidman, men le pli vit ke posib pou yo pase de 3 pousan a 25 pousan. Lè nou di w 25 pousan, 25 pousan de tout sa ou menm avèk kliyan w, avèk asosye w, nou envesti nan biznis la, gon 25 pousan k ap retounen vin jwenn ou, ou menm avèk ekip w la. Men nou di w tou dabò, ou kòmanse a 3 pousan la, paske w te fè 150 pwen. 3 pousan sa, 150 pwen, se li menm ki pral fè ke konpayi an retounen ba ou anviwon 88 dola. Ok? Anviwon 88 dola. Ki pral, si w ta rete sèlman ap fè sa, ou kapab fè anviwon 1000 dola, 1058 dola pou ane a. Men pa gen moun ki pral antre nan biznis la pou fè sèlman 1000 dola pou ane a. Pa bliye m te di w kòman w fè li, se ou menm, ou chanje konsomasyon pèsonèl ou, epi ou gen 3 kliyan, yo mete 3 customer la, ou gen 3 kliyan. Gen moun ki panse, m biznis sa plis konplike, fò m gen anpil. Non, non, avèk 3 kliyan sèlman, plis ou menm, ou gentan lanse w nan batay deja. Kòman sa se fè? Kòman kòb la repati? Ou gen 13 dola 50 kòm bonis, ou gen 29 dola kòm benefis ou fè, epi ou gen yon lòt 45 dola ki vin jwenn ou kòm ensitatif. Se sa ki vin ba ou anviwon 88 dola. Nou pral montre w kòman ou kapab fè plis. Kòman ou pral fè plis? Se ke kounye an, ou fin gen 3 kliyan, plis ou menm fè 4, ou pral ede, ou pral antre 3 asosye nan biznis la. Ou pral montre 3 moun kòman pou yo vin fè pati de biznis la pou yo menm tou pou yo kòmanse fè 88 dola pa yo tou. Paske yo, kote y ap achte jounen jodi an, yo pa gen kòb ki retounen vin jwenn yo. Men ou pral montre yo kòman fè, kòman yo kapab fè pou yo gon 88 dola ki retounen vin jwenn yo. Ann di ke ou gen 3 moun ou ede fè 88 dola yo chak nan biznis la. Paske ou ede yo non sèlman pou yo chanje konsomasyon pèsonèl yo, men ou montre yo chak kòman pou yo gen 3 kliyan. Jenòm sa gen 3 kliyan, madmwazèl sa gen 3 kliyan e madam sa gen 3 kliyan. Ok, men sou lè 3 se asosye w yo ye. Plis ou menm fè 4 as fè 4 moun ki nan ekip lan pou le moman. Ann di nou chak moun nan ekip la nou fè 150 pwen. Sa vin di nou 4 a 150 pwen vin mete nou a 600 pwen. Gade byen, yo di w ke chak moun a 150 pwen, ok, 3 moun ou mete yo vin fè 450 pwen, plis ou menm ou fè 150, sa vin fè 600 pwen an tou, se paske gen 4 moun. Ebyen, piske konpayi an wè ou se 4 moun kounye an, 4 moun nan mete w a 600 pwen, li pral mete w nan yon lòt nivo, li di w ke a 600 pwen, li sipoze peye w a 9 pousan. Sa di nan kantite kòb ou menm avèk kliyan w asosye w yo depanse nan biznis lan, envesti nan biznis lan, gon 9 pousan k ap retounen vin jwenn ou menm avèk ekip ou a. E 9 pousan sa, li pral fè ke ou menm, ou pral kenbe 150, 151 dola ladan l, e rès lan pral jwenn asosye w yo. Ou di byen, ou gon 151 dola k ap rete nan pòch ou, epi gon 88 dola ki pral jwenn chak asosye w yo. Chak pral jwenn 88 dola. Ou p ap rete la, ou pral travay pou ale nan lòt etap la, paske se yon biznis ke w grandi etap pa etap. Ann di kounye a, ou te, talè ou te ede 3 asosye, kounye a, ann di chak asosye w yo, yo menm yo ede yon moun tou antre nan biznis la. Sa vle di yo mete yon moun nan biznis kote ke moun sa kòmanse ap vann e ke moun sa gen 3 kliyan. plis li menm fè kat kliyan. Ok, dezyèm moun sa fè menm bagay la. Twazyèm moun sa fè menm bagay. Kounye a, w ap gade byen, w ap wè ou gen sis asosye la, plis ou menm fè sèt. Nan nivo sa la, konpayi di, oh, kounye a, ekip ou a gen sèt moun ladan l. Sèt moun a 150 pwen vin fè ke ou kapab jenere 1050 pwen. On moun ki nan yon nivo ap fè 1050 pwen nan biznis lan, konpayi an mete w nan nivo sa ki se 12 pousan. Paske apati de 1000 pwen, ou gentan a 12 pousan, lè sa vle di ke 12 pousan k ap retounen vin jwenn ou la. 12 pousan vin fè ke w se yon moun k ap fè minimòm 245 dola. Gen posiblite pou fè bokou plis paske gen dè ensitatif ke yo pa ajoute la. Pa egzanp, gen yon seri de ensitatif ki parèt deja lane dènyè e ane sa, ke yo pa menm ajoute ladan l, ki pral majore kantite kòb la konsiderableman. Men nou pran minimòm nan ba ou, nou di w aktyèlman a 12 pousan, ann di minimòm se 245 dola w ap fè, san konte lòt kòb nou di w ke w kapab fè yo. So, se yon moun ki kòmanse ap konstwi yon biznis, li gen 7 moun nan ekip li, ikonpri li menm fè 7 la. Èske w ap rete la? Nou di non. W ap kontinye travay, kote ke moun sa yo ki kòmanse antre an, y ap ede lòt moun antre pandan ke ou menm tou kontinye ajoute lòt moun. Ann di ke ou menm ou ajoute 3 lòt moun. O depa ou te gen 3, kounye a ou ajoute 3 lòt ankò, fè ke ou menm ou gen 6 moun ke se ou k mete yo dirèkteman. Men 6 moun ke w te mete dirèkteman yo, yo menm tou yo kòmanse ap mete moun. Gen 3 nan 6 moun ou yo ki kòmanse ap mete moun. Ann ta di 3 nan 6 moun ou mete yo, yo chak ta gen 3 moun anba yo yo menm. Yo gen 3 moun ke yo ede. Li pral vin fè ke ou menm avèk tout moun sa yo ki nan ekip ou, si w konte byen, w ap wè kounye a ou vin gen yon ekip ki gen 16 moun ladan l. Yon ekip ki gen 16 moun ladan l, kote ke yo chak ap fè 150 pwen apati de konsomasyon pèsonèl e sa y ap vann, li vin mete yo a 2400 pwen. Alò, n ap di w a 2400 pwen, ou pral peye, konpayi an pral retounen ba ou sou fòm de bonis 15 pousan. 15 pousan, paske tou senpleman, ou nan 1500 pwen and up. 1500 pwen and up, ou a 15 pousan. Ok, konpayi an pral peye w lè sa a, pral peye w 583 dola. Sa se kantite k ap rete nan pòch ou a, se kantite w ap anpoche an. Men chak asosye w yo pral anpoche yon kantite tou yo menm. Gon kantite ki pral rantre nan pòch asosye w yo, men ou menm kantite k ap antre nan pòch pa w dirèkteman, l ap 583 dola. Paske ou a minimòm 15 pousan. Èske w pral rete la? Non, ou pral kontinye travay paske moun ke w ap ede, ou te ede antre nan biznis lan, fò w ede yo tou pou yo ede lòt moun. An di ke ou rive yon moman kote ke ou ajoute 3 nouvo moun ankò, paske ou te gen, talè ou te gen 6, kounye a ou vin ajoute 3 moun pèsonèlman, fè w 9. Pandansetan, nan 9 moun pa w yo, ou genyen 6 ladan yo, chak ajoute 3 moun sou biznis pa yo. Kounye a vin fè ke ou gen yon ekip k ap devlope seryezman kote ke w pase a 55 moun o total. 55 moun o total nan ekip ou an vin mete w a 8250 pwen. 8250 pwen, kounye a w se yon moun ki reyalize objektif o depa la. Objektif o depa la kote ke w te di, m rantre, se vre mwen rantre a 3 pousan, men fò m grandi pou m rive a 25 pousan. Fòk nou di w ke, nou te di w li deja, yon moun ki ap fè 25 pousan nan biznis la, ki se yon objektif majorite, gen moun ki fè l nan 1 mwa, gen moun ki fè l nan 6 mwa. Dènyèman, mèkredi, m tande yon Ayisyen ki di li te antre an septanm 2022, li menm li rive fè li an 6 mwa pli ta, sou 6 mwa li fè li. So, se pou nou di w ke gen moun ki fè li nan yon tan ki pi kout ke lòt. So, men nou di w ke 25 pousan sa se target la. Se objektif ke majorite moun vize, paske se yon objektif kote apati de li menm ou kòmanse fè ap fè 3000, 3000 a 5000 dola le mwa. Plen Ayisyen, gon magazin mwen pibliye chak mwa, magazin sa mwen resevwa l dènyèman, m ap gade, mwen wè yon latriye Ayisyen k ap fè nivo nan biznis la. Anpil nan yo fèt fè nivo 25 pousan sa kote ke y ap fè yon 3000 a 5000 dola, men gen anpil nan yo tou ki kalifye pou lòt nivo, tankou gold, platinum, dyaman. Pa egzanp, m te wè dyaman Jean Claudisson ladan l. Yon dyaman, pa bliye ke se yon moun ki deja fè anviwon 400 a 100 000, 400 a 500 000 dola lan. Nou pa di w ke w oblije antre pou fè 400 000 a 500 000, men si se rèv pa w li ye, ou kapab fè li, ou kapab fè bokou plis ke sa. So, men nou di w ke at least, objektif minimal la ki se 25 pousan, lè yon moun antre nan biznis la, fò w travay pou ke w rive reyalize l. So, apre w fin reyalize li, ou gen pou al ede lòt moun fè menm bagay lan. Pa egzanp, ou ede yon premye moun fè 25 pousan, lè w ede yon premye moun nan ekip ou reyalize 25 pousan, konpayi an pral ba w yon lòt 6 pousan. Li te deja. ap peye w a 25, li pral mete yon lòt 6%. 6% sa a, li pral ba w apeprè yon 1350 dola anplis ke w te fè, ou te konn fè deja. Lè w ede 2 moun, konpayi an pral ba w 2 fwa 1350 dola. Si w ede 3 moun, konpayi an pral ba ou 3 fwa 1350 dola. Si w ede 6 moun, konpayi an pral ede w fè 1350 dola. Men sa se sa l pral ba ou pou chak grenn moun sa an patikilye. Men san konte bonis ou ki pral kontinye ogmante, ogmante. Se le ka de dyaman Jean Claudison, Jean Claudison, se le ka de dyaman Nick et Manida, se le ka de dyaman pa nou k ap ede nou fè biznis la, ki se Tessa Cola, se le ka de dyaman Eric et Paulette Cola, et Paula, excusez-moi, César, Eric et Paulette César. So, se yon seri de moun ki fè nivo dyaman deja nan biznis lan, ki jenere kantite kòb sa ke n ap di w ki se 4500 1000 dola lan. So, anpil moun ki ap goumen kounye a pou y al prezidan nan peyi yo, yo p ap fè kòb, paske dènyèman m ap tande an Afrik, pi gwo kòb yon prezidan fè an Afrik, li pa rive 150 000 dola lan. Ok, yon moun ki prezidan, menm si l gen dwa foure men nan pran kòb lòt kote, men an Ayiti menm, se, n'en parlons plus, pa gen mwayen pou yon prezidan fè tout kòb sa, si toutfwa li p ap foure men nan makout ke l pa dwe foure men. So, se pou nou di w ke yon moun ki dyaman, ke w te an Ayiti, ke w te o Kanada, ke w te an Repiblik Dominikèn, ou fè egzakteman kantite kòb yon prezidan ameriken ap touche pa ane. Kididonk, si yon moun ka dyaman nan biznis, ou pa bezwen al goumen pou al nan djòb politik, pou al, si se pou lajan ou ta bezwen al nan djòb politik lan, m ankouraje w fè ti kòb ou pezibleman nan biznis sa pou rive dyaman. E depi ou ka rive dyaman, ou ka rive fè lòt bagay tou, ou ka rive egzekitif dyaman, ou ka rive doub dyaman, ou ka rive fè tout bagay nan biznis sa. Paske se yon biznis lè w kòmanse fè kòb ladan l, gen yon momentum ki degaje, ou gen yon momentum ki degaje ki vin fè ke pa gen anyen k ap stop ou, pa gen anyen k ap kanpe w. Sèl bagay ki pou kanpe w se Bondye oubyen ou menm ki pou kanpe tèt ou. E Bondye p ap janm kanpe w. Kòm mwen te di l dènyèman, nou tout k ap pale la, nou tout ki la k ap swiv la, nou se dè prens e dè prensès, paske nou se pitit yon gran wa. E antanke yon gran wa, tout rèv gran wa sa se wè pitit li yo, prens sa yo, prensès sa yo, rive viv rich, rive viv byen. Ok? Pa sèlman pou n al viv rich byen nan syèl la, men pou nou kapab viv byen, pou nou kapab viv byen sou tè sa a tou kote n ap, ki gen tout kalite bagay pou nou ta kapab viv byen ladan l, eksepte ke anpil nan nou pa konn kòman pou nou akeri pòsyon pa nou an. Paske yo te met nan tèt nou dès le départ, se pou n al lekòl, pou n aprann yon bagay, pou n al travay avèk yon moun, epi moun sa pral reminere nou pou l deside pou nou kòman pou nou viv. Paske nou remèt kontwòl nou bay, nou remèt kontwòl vi nou nan men lòt moun. Ebyen, n ap di w jounen jodi an, gras a biznis sa ke yo rele, gras a antrepriz sa ke yo rele network marketing, nou aprann kòman nou menm pou nou pran kontwòl, pou nou repran kontwòl vi pa nou. Nou aprann kòman nou kapab repran kontwòl vi pa nou pandan ke nou envesti tan nou, nou envesti lajan nou nan yon biznis pou ke nou devlope yon antrepriz ki rele non pa nou, kote ke pa gen moun ki ka revoke nou ladan li, eksepte Bondye. Fò nou pa janm di pèsonn pa ka revoke nou ladan l. Gen moun ki te fè erè, yo di, menm Bondye pa, non, pa janm di bagay sa. Yon sèl moun ki kapab revoke w nan, de moun ki kapab revoke w nan biznis sa. Se ou menm avèk tèt ou. E avèk Bondye. Ou menm avèk Bondye. Gon twazyèm moun ki kapab revoke w ladan l. Se yon moun ki pa konn anyen de biznis sa. Ki san eksperyans okenn. Li gen dwa se yon gran medsen. Li gen dwa se yon gran entèlektyèl, yon gran pwofesè di inivèsite. Li gen dwa se yon gran achitèk, yon gran enjenyè. Men li pa konn anyen nan biznis la. Nan biznis la, li se yon analfabèt. Epi devin pou ou fin tande prezantasyon sa, se li menm ou pral tande konsèy, ou pral mande konsèy. Epi li menm li pral di, bagay sa pa mache. Se nòmal pou li pa mache, li pa mache pou li, paske li pa evolye ladan. Li pa fè l, se vre li se yon gran medsen, men li pa konn sa. Sa rele network marketing. Li se yon gran enjenyè, men li pa konn sa. Sa rele network marketing. Li se yon gran achitèk, se vre, li pa konn sa. Sa se yon rele network marketing. Li se yon gran pwofesè d'inivèsite, yes, m pase nan inivèsite Ozetazini, mwen etidye an Ayiti, m pa janm jwenn yon gran pwofesè ki pale m de sa. Yo pa konnen l. Sa rele network marketing. Aswè a nou vin envite w pou vin devlope yon antrepriz ki rele network marketing. Kote ke ou pral tounen yon network marketer. Ou pral vin tounen yon pwofesyonèl de network marketing. Lè sa a, pwofesè d'inivèsite sa yo, medsen sa yo, enjenyè sa yo, achitèk sa yo, se ou k pral konvèti yo, yo menm tou an antreprenè, ou pral montre yo kòman biznis fèt. M gen lòt bagay ke m te kapab di w aswè a. Plen lòt bagay maten an, anpil bagay ke m te kapab pataje avè w. Men n ap kanpe prezantasyon an la, paske li gentan long ase, paske m fè l long ase maten, paske jodi an se premyè prezantasyon nou ap fè nan lè sa a. Nou te vle degaje konsyans nou pou nou te ba w le maximum que possible. Nou te vle pataje avèk ou le maximum que possible. Men youn nan bagay ke nou pa vle w bliye, n ap di w ke, sonje dès le départ, nou te di w, nou te pale w de levye. Nou konnen kisa levye vle di. Nou konnen levye, nou kapab itilize levye pou nou itilize, pou nou leve pou kont nou yon chaj ke 4, 5, 6 moun mete ansanm pa t ap kapab leve. Men gras a levye, nou kapab leve chaj sa a nou menm sèlman. Ebyen, n ap di w ke anpil moun nou wè ki rich jounen jodi an, yo pa rive rich pou kont yo. Yo rive rich pandan ke y ap monte ekip. Paske yo konnen trè byen ke se lekip ki gaye. Se sa fè ke Barcelone monte yon ekip, li rele Barcelone, li pa ta kapab fè l pou kont li. Yon grenn moun pa ta kapab fè l pou kont li. Se omwen ou bezwen gen yon jwè sou tèren an. Ou bezwen gen yon kantite enòm de jwè nan ekip ou a. So, anpil moun, nou pran egzanp sa, men nou kapab pran nan nenpòt nan antrepriz, nan nenpòt kèl tip aktivite. Majorite moun ki rich yo, yo konnen ke se lekip ki gaye. Yo konnen se lè yo montre ekip, se lè yo asosye yo avèk lòt moun. Paske yo rann yo kont ke lè yo asosye yo avèk lòt moun, yo kapab reyalize bokou pli. Bon, yo kapab reyalize eksponansyèlman bokou pli ke si yo t ap aji pou kont yo. Se sa fè jodi a nou vin envite w pou ke ou kòmanse pran inisyativ pou sòti nan kavalye sèl ke ou twouve w ye an, si w toujou ladan l. Pou kòmanse vin aprann kòman ke pou fè pati de ekip. Pandan ke w vin fè pati de ekip, ou pral aprann kòman pou monte ekip. Paske ou pral kòmanse reyalize ke se lekip ki gaye. Paske lè ou monte ekip, ou fè pati de ekip, se kòmsi w ap itilize yon levye, kote ke yon fado ki t ap twò lou pou leve sèl, ebyen gras a ekip ou a, ou pral kapab leve fado sa a. Se konsa anpil moun rive rich nan mond lan. Se sa fè yon nèg tankou Paul Getty. Paul Getty ki se yon miltimilyadè, li di w ke li menm, li prefere fè 1 pousan. Li prefere ganye sèlman 1 pousan de efò 100 moun, olye ke pou l ganye 100 pousan de efò pèsonèl pa l. Li prefere viv avèk 1 pousan de lefò de 100 moun, olye ke l viv avèk 100 pousan de pwòp efò pa l. Paske si se 100 pousan ou menm w ap bay tout tan, tout tan, tout tan w ap bay 100 pousan ou menm sèlman, depi se pou kont ou ye, ou pa prale nil pa. Men pa kont, si w gen 100 moun ki asosye ansanm avè w, menm si se 1 pousan sèlman yo ta peye w sou efò chak grenn moun nan 100 moun ki nan ekip ou an, m ba w garanti ou ka rive pi lwen. Men yon seri de bagay ke nou pa konnen ki fè jounen jodi an nou kapab ap fè fas a de difikilte ekonomik. Men de bagay senp ke nou pa, de konsèp senp nou pa konnen. Yo aprann nou le levier depi lè nou te nan primè, le levier du premier Jean, du deuxième Jean, du troisième Jean. Men pa gon moun ki janm esplike nou ke an finans, an ekonomi, kisa levier an vle di. Se kòman nou kapab team up, kòman nou kapab asosye nou avèk bokou dotre moun pou nou kapab reyalize bokou pli de choz ke si nou fè vi nou n ap goumen pou kont nou, kèlkeswa nivo de konpetans nou, kèlkeswa domèn ke n ap evolye ladan l lan. Si w asosye w avèk lòt moun, ou ka reyalize bokou plis ke si w ap travay pou kont ou. Se yon biznis ki gen yon sistèm dedikasyon ki la pou antrene w, ki la pou fòme w, kote ke w ap aprann pou kòman pou vin devni moun ke w dwe devni an, pou al fè siksè ke w bezwen fè a. Gen anpil moun ki di, oh, lè m fin fè siksè, m a vin tounen moun ke m vle vini an. Non, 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 non. Ou dwe vin moun sa a dabò. Epi apre sa, w pral fè siksè. Ebyen, nou gen yon sistèm dedikasyon kontini ki la pou travay avè w, ki la pou motive w, ki la pou antrene w, ki la pou enspire w atravè dè zodyo, dè liv, dè seminè, dè konferans kòl, dè konvansyon ke yo òganize pou ou. Ebyen, gras a sistèm sa, ou pral devlope tèt ou pou devni moun ke w dwe devni an, pou al fè siksè ke w reve a. Men a ki ekip nou asosye nou? Nou menm nou fè pati ekip sa ki se ekip Yeager. Se Dexter Yeager, se avèk ekip sa nou asosye ladan l. Nan ekip, nan pil moun w ap gade a, de la goch, de la gauche vers la droite, w ap gade, w ap wè se dan Jeff avèk madanm ni, Jeff Yeager e madanm ni. Aprè se papa, papa avèk madanm ni, Birdie, papa se Dexter Yeager, se youn nan moun ki fè pli gran siksè nan network marketing. Dayè yo di w Dexter Yeager avèk madanm ni Birdie, se moun ki ede plis moun nan mond lan al milyonè gras o network marketing. Se yon moun ekstraòdinè. Dayè, se yon moun ki rive kotwaye majorite prezidan Etazini ki te pase nan dènye tan yo, avan misye mouri, paske se yon moun yo te rekonèt li pou sa l reyalize nan vi ameriken, ki sa l reyalize nan vi mond lan, ki kontribisyon misye pote. Se yon nèg ki make non l, se vre misye mouri kèlke ane de sela, men non misye p ap janm mouri pou sa misye reyalize nan mond lan, pa sèlman Ozetazini. Paske konbyen moun ki rive milyonè aktyèlman an Ayiti la, gras a network marketing, enben se misye ki fè sa. Se misye ki kontribye a rann sa posib. Lòt moun nou kapab di se yon lòt pitit gason misye ankò ke nou renmen anpil, se Steve. Sa se Steve avèk madanm ni ki la. Ok? Se nan ekip sa nou fè pati, nou fè pati, nou ap fè biznis avèk moun sa yo. E pa moun n ap montre w sou papye, n ap montre w foto non. Se moun nou abitye nan seminè avèk yo, nan konvansyon avèk yo. De moun nou kapab bay lamen avèk yo, de moun nou kapab fè foto avèk yo. Dayè, m gen ti frè mwen Anyo ki fè foto avèk misye. Mwen pa yon moun ki tèlman renmen fè foto, men lè misye t ap mande tout moun fè foto, Anyo se nèg ki tèlman renmen fè foto. Dayè, yo ap tande m la, yo te al fè foto avèk Doyle. Sa se Doyle avèk madanm li ki la. Sa vle di ke se yon seri de moun, e pa moun ke n ap envante pou n pale w, nou di ke se meyè ekip ki egziste nan network marketing si yon moun bezwen fè biznis. Non sèlman se meyè ekip pou fè biznis nan network marketing, e yo menm yo afilye a meyè konpayi de network marketing ke yo rele Amway Global. Lòt konpayi k ap vini, k ap di w nou pi bon, yo gen 1 an, yo di w yo pi bon, epi aprè kèlke mwa ou tande yo kraze, boum! Tout tonbe nan mawon, kou pase gouvènman federal lage dèyè pou arete yo, FBI lage. Yo gen fè 2 zan, boum, yo kraze. 3 zan, boum, yo kraze. 6 zan, boum, yo kraze. Sa la depi an 1959, depi 1959 a nos jours, l ap miltipliye kantite moun ke l ap ede reyisi nan vi yo. Kesyon m pou ou jounen jodi a, chers amis. Aprè w fin tande tout sa yo la, kisa k te fè plis sans pou ou? Sa se yon prezantasyon maraton, men m ta renmen w reponn kesyon sa. Ou dimwens, si w pa vle reponn kesyon sa, kisa k te fè plis sans pou ou nan tout sa ou te tande yo? M ta renmen si w gen yon kesyon, poze mwen li. Mwen prè pou m tande kesyon w lan kounye a. Ki kesyon w genyen pou nou apati de prezantasyon nou sot fè a? Kèlkeswa kesyon ke w ta genyen an, depi li gen a wè a prezantasyon m sot fè an, poze nou l e n ap reponn ou franchman e sensèman.